Piyay la fini. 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 Piyay la Nou pral chante sa. Nou pral chante sa. Sa se Zenglen pou kamyon mak la. Sa se Zenglen inivèsite a. Sa se Zenglen pou kamyon mak la. Sa se Zenglen inivèsite a. Oh, oh, oh. Gen sa k ale, y ale, gen sa ki te k pa tounen. Gen sa k ale, y ale, gen sa ki te k pa tounen. Dèdèn, Wed, pitit gason m, sa k ap fèt? Bon, e n ap salye w Black Critic, e n ap salye tout suivè branche show sa. E nou konnen se yon gwo show, e se yon plezi pou nou la. E kòm nou konnen l deja chak ane Zenglen toujou nan New Jersey, se lakay nou. Donk nou la, nou reprezante, nou anfòm, rèd. Lè ke albòm ou ap mennen, ou wè enpòtans la. 2 zan de sla brother, kijan w te santi w pandan ke w sot sou albòm, malerezman ke piblik la, il ressemble ke pa t fin moutre apresyasyon anvè albòm la. Aprè 2 zan aprè, nou sot sou yon lòt albòm, nou wè rezilta a, ki rele w Dèdèn. Kijan w feel? Bon, nou p ap di ke moun yo pa t apresye albòm nan, e te gen ti pwoblèm pou nou deplase. Donk, se te sa a sèlman, paske se te yon bèl albòm. Ou konn sa deja, Black. Se te yon trè, trè bèl albòm, e nou konn sa albòm sa te fè, te gen Sincere Lioz sou li, nou konn sa l fè. Donk, se te yon trè bèl, nou pa t gen pwoblèm mizik. Donk, se te yon pwoblèm deplasman ke l te ye, paske mwen menm m pa t ka vwayaje. Donk, bon, kijan m ka di m santi m, se ke m trè kontan paske nou santi ke nou delivre, fanatik yo pran nou a kè, yo renmen sa k fèt la, yo renmen travay la, nou travay di, paske nou sot lwen, tout moun konn sa, nou soti lwen menn. Pou nou rive la. Pou nou rive la, nou travay anpil, donk nou apresye, e m ka di akèy fanatik yo ban nou, lè n al jwe, nou apresye kòmsi jan moun yo akeyi albòm nan menn, e sa fè nou plezi, sa fè nou plezi, e nou santi ke travay nou fè an li pa an ven, donk nou travay pou yon koz. Ou gen Animix bò kote w an absans de frero Jean Baptiste, kijan ke w feel piti a ki fèk rantre anndan djaz la, kijan w resevwa misye, ki fòmasyon oubyen ki konsèy ke w bay misye a chak prestasyon oubyen chak jou nou leve? Bon, e avan tou n ap salye frero, e se frè pa m, se afè pa m, fò m di nou ke se youn nan moun ki te, si m ka nan Zenglen jodi an, se youn nan moun ki li kontribiye. M ka di bon se frero. Se frero, donk anpil respè pou misye, se yon gran chantè, se yon nèg ki fè anpil bagay, e m panse ke si w di frero Jean Baptiste, pa gen moun ki pa konn frero. E bon, e Eminix se yon frè, se yon frè, e se yon zanmi. E nou alèz, se jèn nou ye, ou konprann sa m di w, n ap fè mizik, se pasyon nou, se sa ke nou renmen. E nou alèz menn. E nenpòt bagay ki pase an, nou toujou di, youn toujou di lòt, men sa k pa mache. Ou konprann, mwen menm m la anvan misye. Donk, se si ke gen ti bagay m toujou di misye, brother, sa fèt konsa, ann fè sa konsa pito, ann fè sa konsa pito. E gen anpil bagay moun yo pa konnen, paske mwen m pa yon nèg ki egoyis. E albòm Zenglen an travay, e m se youn nan moun ki di, paske wè mizik ke nou, si w wè youn fè hit, konnen se lòt li ye. Donk se konsa n fè l, tankou, e se yon fanmi menn, se yon fanmi, e se konsa nou fè l, mwen menm m renmen tout moun, e gen anpil moun ki gendwa pa konprann kisa sa vle di lanmou, bon pou mwen l vle di anpil bagay, e sa k fè m renmen moun, e m pataje tout sa m gen a moun, donk Emilix se yon frè l ye, nou desann nan menm chanm otèl, nou toujou pale, nenpòt sa l ye, misye pral mete yon rad la, m di brother wè sa e pa li l ye, e wè lòt bagay la e li l ye. Misye di frè pa gen danje. Menm jan tou, gon bagay m gen dwa fè, misye di yo, e pa li l ye, m di pa gen danje frè, epi nou fè l, ou konprann, se konsa nou fè l, bon pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm menm. Trè byen, hit sou hit, chak mizik se yon hit li ye nan pèfòmans Zenglen yo. 2 zan aprè, nou vini avèk yon albòm ki vrèman fenomenal, ki vrèman ekstwòdinè. Pandansetan ke n ap di gen djaz ki fè 2, gen djaz ki soti yon sèl mizik, ki soti 3 mizik, nou menm nou soti yon albòm ki vrèman an flèch. Èske nou menm, nou te gentan konnen aprè albòm Rezilta Pi Rèd la, Dèdenn nan ta pral fè siksè sa a li fè a nan HMI la? Bon, pou m di w sensèman, nou pa t panse l konsa. Paske nou te lwen, nou soti lwen anpil. E djaz lan te kanpe pou, m ka di, 8 mwa. E se mwen menm ki te di Maestro Brutus ann kanpe djaz lan pou n al nan estidyo. Donk, nou pa t panse sa, pou m di w. Nou pa t panse sa, nou pa t atann nou a sa. Nou te konnen ke albòm nan ap mache, but enpak ke albòm sa fè, nou pa t panse sa. Nou pa t, gade, nou pa t atann nou a sa ditou. Men lè nou lage, man, nou wè enpak albòm nan fè. Lè sa nou di, wè travay, lafwa, travay, li ka fè anpil bagay. Avan gen lafwa, aprè travay. Ou ka reyalize gwo bagay, man. Paske nou soti lwen. Nou pa bezwen pè di l, Zenglen soti lwen. E gen moun ki te pare pou yo chante antèman nou. W ap ri. M pa ka ri. Gen moun ki te pare pou chante antèman nou paske yo panse djaz sa fini. Epi lè albòm soti. Baton. Non, e pa baton non li ye. Frèt. Tout moun nan kouri. Ban m eksklizivite a. Ki mizik ki pral videoklipe nan jou k ap vini yo la? E bon. Paske m wè gen anpil k ap mennen. Bon, gon jan nou fè l, gon jan nou fè l, ou konnen Emilix se yon jèn, donk nou bay misye priyorite a, nou ba li devan. Donk ou konn jan bagay yo fèt deja, nou pa gen pwoblèm sa. Tan l djòlè. Bon, nou pa djòlè. M pa yon nèg ki renmen fè djòlè. Tout moun konn sa deja. M pran w. Tout moun konn sa, m se yon nèg ki trè timid. Trè timid, sa se vrè. E m pa renmen pale. So, m pa renmen fè show up. Bon, m timid anpil. Timid, sa se vrè. Wi. E bon, Emilix se yon jèn, misye gen anpil talan. Donk, m panse ke li te enpòtan pou nou ekspoze. Wi, ekspoze misye, prezante misye a piblik lan, fè konnen misye paske m te la anvan mwen menm. Donk, gen bagay ke m fè deja. E malgre m gen anpil pou m fè toujou, m gen anpil pou m aprann tou. Donk, ya, se sa. E fò m di moun yo ke gen anpil moun k ap mande nou, e nou de, e pa nou de menm, Solèy Danse. Gen anpil fanatik k ap ekri nou, k ap di nou, monchè Wid, sa k ap fèt, videyo sa se li nou vle. E gen anpil moun k ap di se Solèy Danse li ye, bagay sa yo, konprann sa m di w la, pale anpil, pale anpil, pale anpil. E li li ye, e li li ye. Wi, e li li ye. Definitivman, e bon, fò m di w ke, wi, se li li ye. So, nou pale asmidi, e tout bagay se top. Donk, m panse ke aprè kanaval nou ta sipoze gen videyo sa. Aprè kanaval. Men fanmi, m konnen ke aprè tann ou la a, m ap lage w pou ale. M ap di w felisitasyon, bon retour du côté de Florida. Siksè, se nan travay li sot ye. W ap toujou genyen l. Ankò yon fwa brother, kouraj man, kouraj. Black Critic mèsi anpil e m apresye travay w ap fè a man. Mèsi anpil fanmi. W ap fè yon bèl travay pou mizik ayisyèn nan, nou apresye sa. Ou se yon moun ki sipòte konpa dirèk. M pa vle di yon atis oubyen m pa vle di lòt bagay, konpa dirèk paske sa w ap fè, w ap fè l pou mizik ayisyèn nan, pou l kapab toujou la, egziste e paske nou bezwen sa. E ou se yon nèg ki pwomote jèn talan. E jèn ki ka mennen biznis lan pi lwen. Paske ou wè pi lwen. Yeah, se nòmal. Exactement. So, nou remèsye w man pou espas lan. Donk, m panse ke e pa dènye fwa n ap pale man. Nou renmen sa k fèt la. One love baby. Ane pwochèn nou la pi rèd. Ou sou la wout New Jersey. Wi. Non. Ou sou la wout New Jersey. E li ye. E li ye. Ay ay. Blondie Mix, frè m, ou antre nan djaz la a tout bonm ou, a tout fòs, kòmsi fredi Kanada a sou ou pote l nan lakou Florid, pou ke ou chita pou travay sou yon albòm ki se albòm de lane. Jiska prezan nou pa ko konnen ke lane 2019 la si se p ap albòm de lane 2019 ankò yon fwa, paske nou wè ke lòt mesye yo pa vle lage, se yon grenn, de grenn, twa grenn mizik. Bon, e nou sot di sa la paske Zenglen lage, e pa djòlè n ap fè. Nou lage album nan, son album ke w pa ka skip lè w ap tande. Se kite l mache. Bon, gen djaz k ap soti a 2, gen k ap soti a 3, donk Pi la fini, e sa tout moun t ap chante. Ou menm k ap gen chans ki pa t la, k ap gade live, k ap gade retransmisyon, Pi la fini, fanatik yo chante l, Pi la fini, donk Zenglen pran lari an. Enimix, si w parèt anndan djaz la frè m, èske w te atann ke siksè sa a ou t ap tou fè l avèk djaz la oubyen ou ta pral pran 1 an ap soufri oubyen ap trennen anvan ke siksè sa a rive? Bon, se mirak Bondye, se yon misyon ki akonpli, m panse ke se yon, se tankou m te kapab di w, se yon bagay ki te la, li te sipoze revele, donk Bondye fè chemen an, li konnen ke Zenglen kisa l reprezante, e jounen jodi a se konfime ke Zenglen se yonn nan djaz ke nou pa ka pèdi nan HMI lan, an depi de tout jenerasyon de moun ki pase, Zenglen toujou egziste, donk l'histoire se poursuit. Kanada, nou konnen ke ou t ap evolye Kanada, Zenglen ale lòt bò al dechouke w. Lè w retounen Kanada, kijan moun yo resevwa w? Èske yo resevwa w kòm ènmi oubyen yo still resevwa w kòm yon pitit adore? Bon, e se toujou yon fyète pou moun Kanada e moun Kap Ayisyen tou kote m fèt. Se toujou yon fyète paske nou konnen ke Kanada se yonn nan kote ke ki bay anpil moun nan HMI lan. Si m ta site ke sela, Pipo, Steve K, ti mesye Enposib yo, ti mesye ki nan Vibe yo, yo tout soti nan Monreyal. Paske Monreyal se yonn nan mache kote ke an depi de fredi an, nou ret lakay nou pou n konsantre fè mizik. Donk nou kwè nan sa. M panse ke Miami, moun yo tèlman gen anbyans, yo pa ret nan kay ap pran plezi. Nou menm nan Monreyal, se la ke nou jwenn tout enspirasyon nou. Donk, m panse ke li enpòtan. Se yonn nan sous pou HMI lan. Donk, gen anpil lòt talan, gen anpil lòt talan, pa gen sèlman Eminix, gen anpil lòt talan. Donk, nan Monreyal, se la, yo resevwa n tankou se lakay nou, moun yo kontan wè nou. E se toujou yon plezi pou m al jwe Monreyal, pou m wè zanmi, pou m wè fanmi m ki vin sipòte m, vin danse. Frè m, m wè ke gen anpil moun k ap ret tann ou brother. M pa ka kenbe w twòp. Ki ve w pou lane 2019 la pou fanatik Zenglen yo e osi fanatik Enimix yo? Bon, e jodi a 25, n ap di moun yo Joyeux Noël dabò, Joyeux Noël. E nou konnen ke lè w di Joyeux Noël, se fen dane a k ap rive. N ap di tout moun yon bòn ane tou, si n pa gen chans pale ankò. E 2019, Zenglen se yon travay k ap kontinye. 2019, n ap eseye kenbe flanbo a pi wo paske nou konnen gen anpil bagay. Aprè albòm sa, moun yo gen plis atant. Y ap mande kisa Zenglen pral fè ki pi gran ke Grèf Bèbè, ki pi gran ke Sote l Danse. Donk se yon ekip k ap travay, mizik nou pa manke sa. E se paske Zenglen te kwè nan pwodiksyon ki fè ke djaz la te fè yon step back pou n antre nan studio, nan kitchen, pou ke n travay pou n ba moun yon pwodui konsa ke yo merite. Donk 2019, Zenglen, e n ap travay pou n kenbe ekip lan solid, pou fanatik konpa, fanatik tout melomàn yo kontan. Frè m, m ap di w mèsi brother, m ap di w bon chemen e osi joyeux Noël epi bòn ane 2019 nan siksè ke ou fè, w ap kontinye fè paske ou jèn, apèn 26 ans, e li poko gen mennaj. E New Jersey, nou te rele m, nou konn nimewo a deja, rele m, ou konprann sa m vle di, m ap jere nou. Bon, Black Critic Show se te yon plezi e nou m renmen travay ke w ap fè a. Black Critic Show, show peyi a, pi gwo show a. Baw! Baw! Se sa, se te Enimix ki te ansanm avèk nou, live depi lakou New Jersey pou ke nou te ka pote retransmisyon sa pou Zenglen. Ankò yon fwa, ladies and gentlemen, kraze New Jersey. Chak 24 desanm, nou konnen l deja, se Zenglen li ye nan lakou New Jersey. Chak 31 desanm, se Djakout Number One. Ankò yon fwa, siksè fenomenal de la part de Team Zenglen an, ki te vin fè yon travay vrèman ekstwòdinè. M ap fè nou konnen ke retransmisyon sa te emèt gras avèk Paris Hair Design Beauty Salon, ki baze kò li nan 1054 Magnolia Avenue, Elizabeth, New Jersey, e osi nan, wi, epi tou nan Orlando Caribbean Festival, se la ke nou prale pou lane 2019 la. Ou pran ab de Nwèl la? Èske ou pran tout ab de Nwèl la? Wè, sèl host ki fre konsa. Alright, thank you so much. Get ready, Saturday, March 16, 2019. I'm calling all of my Caribbean massive, all of my islanders, to the largest Caribbean festival to hit Central Florida, the 8th annual Orlando Caribbean Festival, featuring live performances from dancehall super songstress Vice. Soca Monarch, Iwer George. Compa Sensation, Vibe. Also performances from Harmony, Kai, Terra Lynn, Cruise Rock, Class, and many more acts to be announced. The 8th annual Orlando Caribbean Festival going down at the Orlando Amphitheater. For tickets, go to OrlandoCaribbeanFest.com. Early bird tickets, only $40. Advance tickets, $50. All ages are welcome. March 16, 2019, the 8th annual Orlando Caribbean Festival.